Bonswa, bonswa, bonswa tout moun ki ap swiv mwen sou Facebook e YouTube. E lòt moun tou ki ap swiv mwen sou Twitter, Instagram, kòm medya sosyo ke mwen plis aktif sou yo. Bòn nouvèl pou fanatik Facebook mwen yo. Mwen te fè on pòs e avan yè swa pou mwen te anonse sa. Enben, paj Facebook mwen an, li atenn a 50 000 fanatik. Mwen di mèsi a tout moun nèt ki toujou kòmante, tout moun ki toujou pataje pòs mwen yo, live Facebook mwen yo sou de platfòm, sou de gwoup e WhatsApp. Sa fè m anpil plezi, se gras a nou menm ki fè jodi a mwen se pèsonalite piblik lan Grandans ki gen plis moun ki ap swiv yo sou Facebook. 50 000 moun, 50 000 abòne. Mèsi, mèsi, mèsi enfiniman, se gras a nou menm. Men fòk nou di, fòk nou kontinye, fòk nou kontinye pataje live mwen yo, fè de kòmantè, e pataje yo nan de gwoup Facebook, de gwoup WhatsApp, pou n ka atenn a plis moun toujou. E pou ane 2022 a, previzyon ke mwen te fè sou paj la, mwen te panse disi fen ane a, mwen t ap gen 50 000 moun, paske lè ane 2022 a t ap kòmanse de janvye, mwen te a 40 000 moun. Mwen te fè yon pòs Facebook pou m te di moun yo, enben pou 2022 a, mwen swete gen 50 000 moun. Erezman pou mwen, yo pa kite ane a fini, nou lan mwatye ane a, sa vle di nou lan mwad jen, mwen gentan atenn, anvan mwad jen an fini, mwen gentan atenn 50 000 moun nan. Sa vle di mwen fè 10 000 moun anvan 1 an, nan 6 mwa, mwen fè 10 000 moun. Fòk mwen di se kontni ke mwen pataje yo ki pèmèt ke mwen gen tout moun sa yo ki swiv mwen sou Facebook. Mwen pa on moun ki sou rezo sosyo oubyen ki lan medya sosyo ki pataje zen, ki pataje bouyi vide, ki pataje woy woy, ki pèmèt ke anpil moun ap swiv. Nou konnen medya sosyo yo, de trè souvan, anpil gwoup Facebook oubyen anpil pèsonalite sou Facebook, anpil ladan yo oblije pou chache grenn like, oblije poste nenpòt bagay pou fè moun like. Paske anpil nan moun ki petèt itilize rezo sosyo yo, anpil ladan yo sou zen. Mwen kreye yon pwòp kontni a mwen menm, ki pèsonèl a mwen menm. Enben, atravè kontni ke mwen kreye ki pèsonèl a mwen menm nan, ki vin pèmèt ke tout moun sa yo ap swiv mwen. Mwen pa janm fè de pòs pou mwen fè zen, mwen pa janm poste de zimaj endesan ki pral pèmèt ke m gen moun ki swiv mwen. Moun k ap swiv Anderson Duverre sou Facebook e sou YouTube, yo deja konnen. E lè mwen fè yon pòs ki pa ale pa rapò kontni mwen, ou toujou jwenn de moun ki fè de kòmantè pou di, ki toujou fè de kòmantè pou di Anderson non, oubyen rale zòrèy mwen. Bon, m pa janm kite efori lan mennen mwen. Mwen pa janm nan moun k ap fè sansasyon ni bòz, enben pou ke mwen gen kontni. Mwen toujou rete lan liy ke mwen ye a. Depi lè m ap itilize Facebook, plis de 10 an, plis de 10 an pou Facebook e Twitter, rezo sosyo, enben mwen toujou rete fokis sou kontni ke m ap bay yo, ki pèmèt ke mwen yon referans o nivo de depatman Grandans. Anderson Duverre pa jounalis sèlman pou Facebook, oubyen m pa itilize Facebook mwen an sèlman pou m bay nouvèl. Mwen gen plizyè pwofesyon, men youn nan bagay ki petèt kenbe tout moun, se, ann di se kesyon nouvèl la. Se kesyon nouvèl la, se kesyon aktivite sosyal la, paske se sa yo ke mwen fè ki plis aktif sou Facebook. Gras a kontni ki gen rapò avèk enfòmasyon, gras a kontni ki gen rapò avèk aktivite sosyal, enben ki pèmèt ke mwen gen tout moun sa k ap swiv mwen. Mwen swete anvan ane a fini, mwen rive a 60 000 moun, gras a ou menm, gras a kontni ke mwen menm m ap chache pou ke mwen pataje sur les réseaux sociaux. Mwen vrèman kontan, anpil love vrèman pou fanatik yo, gras a nou menm, vrèman nou montre mwen e fyète nou, nou montre mwen san kontni ke m ap pataje yo, men san nou menm, avèk kontni ke m ap pataje yo, mwen ta ka gen tout moun sa. Gen de moun ki pataje plis kontni petèt pase mwen, men fanatik mwen yo sipòte mwen pa rapò a lòt moun k ap pataje de kontni, k ap melanje kontni yo. San melanje kontni mwen yo, enben vrèman nou fè ke Anderson Duverre vin pèsonalite depi kèk tan, pèsonalite piblik nan Grandans ki gen plis moun k ap swiv li sou Facebook. 50 000 moun, mèsi. Mwen gentan kite 100 000, mwen gentan kite 100 moun apre 50 nan, ann di mwen gen 50 000 e kèk fanatik de yè. E yè, mwen te atenn a 125 moun ki abòne avèk paj lan. Sa vle di paj lan li vrèman ap mache. Mèsi ankò yon fwa, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube mwen an, se Anderson Duvert, se meyè fason ke w ka swiv mwen sou YouTube. Ale sou chanèl YouTube lan, klike sou notifikasyon lan, chak fwa ke mwen poste yon videyo sou YouTube, w ap ka swiv li, w ap ka konnen tout sa ke mwen menm m ap poste sou YouTube. Ann di sou sa, mwen oblije di de mo tou pou, ann di pou sponsor. Ann di plis de 50 000 moun sou Facebook e m poko gon sponsor kòmsi ki yon antrepriz o nivo de depatman pou di Anderson Duvert, mwen wè w gen anpil moun k ap swiv ou sou Facebook, ban m sponsorize paj la pou yon 6 mwa, pou 3 mwa, pou 1 an, pou m pèmèt ke ou jwenn mwayen pou achte gaz, pou mete entènèt, pou kontinye enfòme popilasyon, pou kontinye fè sosyal. Sa poko rive, fòk nou di moun Grandans pa kwè lan sa, paske m ap di l jan li a, 3 pi gwo platfòm ki lan Grandans sou Facebook, Dekouvri la Grandans an premye kòm yon platfòm ki gen plis moun k ap swiv li sou Facebook, gen Gcom, gen Anderson Duvert kòm pèsonalite piblik ki gen plis moun k ap swiv li sou Facebook. Ni Gcom, ni Dekouvri la Grandans, ni Anderson Duvert, enben nou poko janm jwenn yon antrepriz ki deside sponsorize nou pou di travay n ap fè nan depatman Grandans lan, ban m sponsorize nou pou yon 6 mwa, ban m sponsorize nou pou yon 3 mwa. Sa vle di, travay la, se yon travay nou p ap di l ki an ven, men medya sosyo oubyen medya an jeneral, li gen yon sèl mwayen ki ap pèmèt ke li fè kòb, se piblisite. Kèlkeswa radyo w ap tande nan kapital lan, se piblisite ki fè ke li egziste. Se piblisite ki pèmèt ke l peye anplwayè. Se piblisite ki pèmèt ke l achte sa ki gen rapò avèk ekipman. Ann di si Anderson Duvert, m pran ka Anderson Duvert la, si nou pa gen sponsò, kòman n ap fè achte materyèl? Si nou pa gen sponsò, kòman n ap fè mete entènèt pou nou enfòme w? Si pa gen sponsò, kòman n ap fè mete gaz pou n al chache enfòmasyon kèlkeswa kote li ye nan depatman Grandans pou n pataje avèk ou? Ann di sponsò se yon echanj de sèvis. Ou ban mwen, an retou mwen menm m ba w yon lòt bagay. Mwen menm, atravè moun k ap swiv mwen yo, enben, lè w gen yon biznis mwen fè piblisite pou li, enben, anpil moun pral konn biznis ou, anpil moun pral konsome pwodui ou menm w ap vann nan. Malerezman, majorite moun Jeremi ki gen biznis, yo pa kwè nan sa, yo plis kwè nan lòt bagay ke fè maketin pou fè biznis yo mache. Mwen al tcheke, mwen pa rete sèlman ap tann moun tcheke m, mwen tcheke plizyè biznis nan vil la, pa gen ki reponn pou ke yo sponsorize mwen. Gen plizyè konpayi telefòn nan vil la, pa gen ki reponn pou sponsorize m. Anderson Duvert e de menm pou lòt platfòm yo tou, paske mwen travay de konsè avèk Dekouvri Lagrandans sitou, men Gcom se prèske menm bagay la, se menm ekip lan. Sa vle di kit Dekouvri Lagrandans, kit Gcom, kit Anderson Duvert, nou tou le twa, nou travay sou plizyè pwojè ansanm pou ke nou bay sèvis nou a kominote a. Nou bezwen sponsò, nou bezwen piblisite pou ke nou ka fè travay la pi efikas. Antoulèka, mwen ap raple nou sa, pou Anderson Duvert egziste, pou l kontinye egziste, paske gen de depans o nivo de platfòm Anderson Duvert la, enben fòk ou menm ou bay piblisite. Ou menm ki gen biznis, ou menm ki se moun Jeremi, ki se moun Grandans, ou menm ki gen yon biznis ki lòt kote tou, ki ta renmen 50 000 moun Anderson Duvert la konnen ke ou gen yon biznis, enben tcheke Anderson Duvert pou ke nou ka fè piblisite pou biznis ou an, pou nou fè moun konnen biznis ou an, epi an echanj, biznis ou ap mache, epi w ap ban ti kòb ki revyen de dwa lan, epi nou menm n ap fè piblisite a pou ou. Sispann itilize Anderson Duvert lan tou, paske gen anpil moun k ap fè pwogram, anpil moun k ap fè biznis ki jis itilize platfòm lan gratis. Moun nan di w, a, ban m yon bakòp non Anderson, gen tèl pwogram m ap fè la, epi apre m a jere w, epi pa janm gen jesyon ki fèt. Sa vle di si se pou moun sa yo, lè isit Anderson Duvert la, li te kanpe li pa t ap gentan atenn a 50 000 moun ke nou gen kounye a. M panse vrèman fòk nou ede platfòm lan agrandi, fòk nou ede Anderson agrandi avèk platfòm lan. Se pa sèlman kantite de moun yo, men se pèmèt ke nou fè kòb pou nou ka vrèman ede fason ke n ka ede lan, nan bay nouvèl, nan fè koneksyon antre jèn k ap fè de bagay pozitif nan kominote a, nan ede nan zafè sosyal. Ede nou, n ap ede kominote a nan kesyon piblisite. Vrèman Facebook pou Facebook lan, fòk nou di nou kreye, nou chache tou pou nou ke nou ka jwenn mwayen nan kesyon pèman Facebook la, men li poko ka fasil pou nou. E tout sa nou fè yo, nou aplike yo kòz Ayiti ke nou ye a, ebyen sa poko ka mache pou Facebook rapòte nou kòb lè nou menm nou mete pwòp kontni nou sou rezo sosyo, sitou Facebook, pou Facebook peye nou. Nou poko an mezi pou Facebook peye nou. Men YouTube mande yon kantite de moun, nou apèn atenn kantite de moun YouTube mande a. Men, kantite de videyo nou pataje yo, fòk moun yo kontinye pataje, fòk moun yo kontinye abòne avèk chanèl YouTube lan. Lè n ap fè kòb, nou pa bezwen sponsor, n ap jis ka pran kòb YouTube lan, nou peye entènèt lan, n ap jis ka pran kòb YouTube lan, nou peye gaz pou nou chache enfòmasyon pou ou pou nou mete lan veyikil. E sa pa ka rete konsa, e fòk Anderson pran swen fanmi li, Anderson gon fanmi, enben fòk omwen nou fè YouTube lan mache, nou fè Facebook lan mache pou ke nou ka vrèman ede fason ke nou kab ede kominote a. N ap kontinye ede kominote a, n ap kontinye rete je ak zòrèy moun Grandans. Nou konnen Anderson Duvet se referans nan zafè enfòmasyon. Anderson Duvet se linik moun nan depatman k ap fè sosyal jan n ap fè l la. M pa kwè gen lòt moun ankò non ki ap fè sosyal jan n ap fè l la. Gen yon moun ki gen dwa fè yon ti bagay, men an tèm de sosyal, ede moun, Anderson Duvet se linik lan. Pandan plis de 10 an, nou gen, ann wè, ane sa prèske fè nou 13 an depi ke n ap ede nan lekòl, nan lopital, nan moun ki gen pwoblèm kay, nan moun ki bezwen kòmsi moun ki ede yo, enben nou itilize rezo sosyo pou nou ede tout fason ke nou ka ede, peye lekòl pou moun, pèmèt ke moun jwenn kay, e pèmèt ke moun jwenn mwayen tou pou fè komès, pou fè ti biznis yo, enben se sa ki Anderson Duvet la. Mèsi ankò yon fwa tout moun, mwen renmen nou anpil fanatik mwen yo, one love gras a nou, jodi a Anderson Duvet gen 50 mil moun k ap swiv li sou Facebook. E nou swete gen 50 mil moun sou YouTube, nou swete gen 50 mil moun sou Twitter, 50 mil moun sou Instagram. Nou konnen Anderson Duvet pou Twitter, Anderson Duvet pou Facebook, Anderson Duvet pou YouTube e DJ Anderson Haiti pou Twitter, DJ Anderson Haiti pou Facebook, pou Instagram. Mèsi ankò yon fwa tout moun. One love, one love, vrèman kontan, 50 mil moun, sa fè m anpil plezi, men fòk mwen di 50 mil moun sa a p ap fè tèt mwen gwo, m ap toujou rete Anderson Duvet ke mwen ye a, avèk anpil sajès, anpil tolerans, e m ap kontinye ede jan m kapab, e nou konnen Anderson Duvet lan, pa gen konplikasyon, nou toujou trè senp, nou toujou vrèman trè senp nan kominote a, nou se zanmi tout moun, nou pa kite rezo sosyo, enben fè nou fè tèt nou gwo pou on gwoup de moun pa zanmi nou, on gwoup de moun pa bagay. Nou konnen Anderson, majorite moun ki zanmi se moun ki pi ba lan kominote a. Nou pa chache gwo relasyon, nou rete lan nivo ke nou ye a avèk moun ke nou konnen ki ka plis bezwen sèvis nou, plis bezwen sipò nou ke lòt moun ki ta petèt ap achte sipò nou, ke lòt moun ki ta petèt ap achte enfliyans nou. Nou pa al chache sa yo, nou rete trè senp, trè modès lan kominote a. 50 mil moun, one love, we love you, we love you, we love you. Bla! Mèsi.